Nou menm, nou di pèp sa se yon bon pèp. Se yon pèp ki chita tann. Nou di nou gen yon plan pou yo. Se pandan yon peyi pòv konsa, nou di nou pa pral pase pa yon apri ki tranzitwa. Sa vle di nou pral pase dirèkteman pa de pwojè. Yn fwa ke nou pran pouvwa, n ap koumanse travay tèt kale di moman ke nou moute o pouvwa. Paske nou idantifye pwojè yo deja, nou idantifye lajan. Pou pale de lajan mentnan, on a relevé une liste, une liste lajan ke nou ka jwenn disponib o moman ke nou moute o pouvwa. Nou gen 250 milyon dola la, nou pèdi sou la fwontyè de la kontrebann. E se lajan ki mal depanse. Nou pèdi 150 milyon dola dan loptimizasyon de chèk zonbi, de vwati de leta e de vwayaj. Attention! Ces chiffres sont disponibles. C'est une affaire publique. Nou gen 250 milyon dola la nou pèdi, nou kapab jwenn des taxes de l'international. E se pa mwen ki vin a dosye sa, li disponib la an Ayiti. Mèsi anpil.